Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante, like e ki toujou pataje ti videyo nou. Nou vrèman apresye sipò ou, ok? E si ou menm ou poko abone, nou envite ou pou ou kapab fè sa kounya, ou p ap regrèt ansanm avèk sa, ok? Jodi an, jan nou deja wè ke mwen vrèman eksite, mwen kontan, se paske se yon story time mwen pote pou nou, ok? Ya, story time sa, m pa konnen, m pa ka kwè se mwen menm ki te fè sa, ok? Jan nou gentan wè nan tit la, mwen di premye fwa mwen te sou. Ya, mwen te sou. E kote mwen te vin sou, li pa lòt kote, se nan peyi moun yo mwen te vin sou. M pa menm te sou lakay mwen Ayiti. An pasan, mes chéries, si ou menm ou poko wè ti kwafi sa, mwen gen l sou chanèl mwen an, m ap mande ou pou ou kapab klike la, pou ou menm ou kapab wè li, m ap mete l pou nou yonn nan la yo, epi m kapab mete l tou nan bwat deskripsyon an pou nou, pou nou kapab wè. Ok? Ya, mes chéries, jan mwen gentan di nou an, se premye vwayaj mwen isit. Mwen kwè sa genyen plis ke 5 an de sela. Ok, epi se konsa, ou konnen lè w fenk ap vwayaje, ou vrèman eksite, ou kontan, kòmsi m te tèlman kontan, mwen pa t grangou, m pa t grangou e m pa t manje anyen prèske lakay mwen. Mwen soti nan maten lakay mwen vè lè 11 è, epi se konsa m pa t manje anyen, manman m fè manje pou mwen, men m pa konnen, se ale m bezwen ale. Epi nan yon sans tou, mwen te yon ti jan nèvez, kòmsi yon ti kras kontan, yon ti kras nèvez, nou wè sa m di an, paske mwen te vin pral rankontre fanmi mari mwen an. Ok, kounye la, se konsa, nou te gen 2 vòl. Nou gen yon vòl ki soti Port-au-Prince de Miami, answit yon lòt ankò de Miami a Nashville. Nashville la, mes chéries, se yon bèl ti vil. Li 3 zèdtan de kote mwen ye a, ok? Epi nou te gon zanmi nou tou ki t ap vin pran nou nan airport lan, tou sa. Epi premye vwayaj mwen ankò, kòmsi mari m nan, li te vle mwen eksperimante tout bon bagay, ok? Se sa k fè li te chwazi first class. Sa vle di, nou monte first class, nou konnen jan kòmsi yo trete moun lòske ou menm ou chita nan avyon an first class. Sa vle di, mwen kòmanse depi nan avyon an, nou kòmanse eksperimante, y ap ba nou diven, yo ba nou sa ou vle, nenpòt sa ou mande, kòmsi nou kòmanse ap pran ti bwason nou. Men mwen poko te sou, ok? Tout la mwen vrèman bon, epi m ap manje, epi m ap bwè tou, tou sa. Nou nan sans, kòmsi, ya, m ap manje, epi m ap bwè ti diven, men m pa t vrèman te manje anpil, jan m di nou an, m twò kontan, kòmsi vant mwen ranpli, m pa manje. Epi se konsa nou vini, nou desann, nou rive Nashville a 11 è du soir, pral nan minwi, ok? Epi zanmi nou an, li menm, li vin chèche nou an. Si nou menm nou pa konnen Nashville, mes chéries, se yon bèl, bèl, bèl ti vil. Mwen kwè yo rele li The Country of Music, paske se la kòmsi gen anpil atis ki kòmsi yo konn chante, yo gen anpil talan Nashville. Li rekonèt kòmsi nan atis, nan pwodui anpil atis, tou sa. Epi se yon bèl ti vil tou, kòmsi toujou gen pwogram nan aswè, tout sa, bagay sa. Epi, kounye la, lè nou rive, epi zanmi nou an, nou di konsa, n ap annik kite bagay nou nan machin nan, epi nou pral fè tour de Nashville, yo pral montre mwen Nashville, epi se konsa, nou soti la nan fèt, nou antre la, chak nan ti fèt nou ale, kòmsi yon blòk, m te kapab di, plen ti klèb, men pa vrèman klèb dans le sens move non, kòmsi moun ap chante, y ap chante, epi w ap danse, epi w ap achte ti bwason pou bwè, epi se konsa, nou ale, nou danse, epi chak kote n pase, nou ap bwè. Epi, gon bagay tou ki rele shot, m pa konnen shot, yo bwè l isit, kòmsi se yon ti bwason nan yon ti kòp, men li. fò nan yon sans. M pa konnen, ou menm ki ap viv isit ou ka plis konnen Charles. Kounye a la, men li menm li fò, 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 kòmsi se pa tankou se yon byè w ap bwè. Epi chak kote nou pase, nou ale, nou pran yon shot. Epi n ap danse, nou kòmanse awoyo bon. Kounye a la, mwen kòmanse santi yon ti koulè, epi m ap aji, ou konnen. Kounye a la, n ap danse, tout bagay awoyo. Epi, ma chérie, tèt mwen kòmanse lou, men mwen gen lespri mwen sou mwen, tèt mwen kòmanse nan yon sans lou bagay sa yo. Epi mwen di mwen grangou, men mwen te vle kòmsi eksperimante McDonald, paske lòske mwen menm avèk mari m nan, nou te Ayiti, nou te konn kòmsi al nan ti restoran, menm lè nou konn al achte burger, tankou sa nou te ka konsidere fast food. Li toujou pran anpil tan pou manje a kapab vin jwenn ou, epi li toujou ap eksplike m kòman McDonald ye, kòman tout bagay ye, tout bagay sa yo. Epi, pandan sa, mwen menm mwen di konsa, waw, m ta renmen eksperimante McDonald sa. Epi m di konsa, m grangou, m pa vle lòt bagay, mennen m nan McDonald. Epi se konsa m ale, nou achte yon burger. Men la m kòmanse pa santi m ankò, mes chéries. Epi nou manje, m gen enpresyon se manje sa ki pral bagay mwen tou, ou konnen. Kounye a la menm, epi mwen manje burger a, mwen manje tout bagay. Mwen manje burger a, tou sa. Epi, se konsa, nou vin ale pou nou ale nan otèl nou. Mwen kwè li te vin anviwon 2 zè pral nan 3 zè. Sa vle di, prèske tout pwogram yo, yo yon ti kras prèske fini. Epi, se konsa prèske tout moun ap antre lakay yo. Kounye a la, mes chéries, nou rive nan otèl la. Mwen sonje sa, nou te desann nan yon otèl ki rele Gaylord Hotel. Yon bèl otèl. Li te vle m eksperimante anpil bèl, bèl bagay pou premye fwa mwen, mwen te vini Etazini. Ok? Epi se konsa, oh my gosh! Mwen nan otèl la, li al tcheke, ok? Zanmi nou an, zanmi nou an al tcheke nan otèl la, epi li kite mwen menm avèk mari m nan, nan machin nan. Kounye a la, mwen di, waw, m pa santi m byen. M di m gen pipi. Epi, pandan ke mwen di m gen pipi, m annik ap desann pòt machin nan, epi vomi kòmanse pral pran mwen. Epi m pa vle vomi an, mwen rete a bouch mwen konsa. Bouch mwen ap gonfle, vomi an kòmsi pral soti, epi m gonfle bouch mwen. Kounye a la, oh my gosh, mari m nan di, m tande l di, let it go, nan parking otèl moun yo. Pa menm nan parking nan non, ou konn kòmsi lè w pral tcheke nan otèl, dèfwa ou kanpe devan otèl la, epi ou menm w al tcheke, apre sa ou al parking machin ou devan otèl la, mwen kanpe, se sa k fè m ap bat pou kòmsi vomi an li menm li pa soti. Epi se konsa li di konsa, let it go! Epi m annik lage men m nan, m etire men m nan bouch mwen, epi vomi fè brrr, li gaye devan otèl moun yo, epi kounye a la yo ap griyen dan sou mwen, yo vin ap ri mwen, paske m pa t vrèman te bwè anpil, anpil bagay tou, m gen enpresyon se paske m pa t manje nan yon sans. Epi se konsa, mari m nan, m vin di konsa, waw, mwen gen pipi. Epi kounye a la yo di m konsa, enben, ale pipi a. M ale pipi, mes chéries, mwen, yo rete, yo pa janm wè m tounen. M gen nenpòt kòmsi 20 a 30 minit m pa janm tounen sot nan twalèt la. Kisa ki rive m nan twalèt la? Dòmi pran m sou bouch twalèt la! Dòmi pran m sou bouch twalèt la. Epi se konsa m chita sou bouch twalèt la, ou konn jan w chita, epi m dòmi sou men m konsa. Sof sa m annik sonje, m pa menm kwè m te pipi, m pa menm kwè m te fè anyen. Epi se konsa dòmi pran m sou bouch twalèt la. Men lè mari m nan wè m pa janm, janm, janm soti, li di m konsa, m pa t gen telefòn nan men m lè a. Epi, yo wè yo pa janm wè m soti, kounye a li oblije rantre nan twalèt la. Men ou konnen, gen anpil twalèt sa yo, kòmsi lè w al ladan yo, yo gen yon pòt, kòmsi yon pòt ki konsa, si moun nan kòmsi mete tèt li, moun nan li menm li kapab wè sa k ap pase anndan, ou dimwens tou si l gade pa anba tou, li kapab wè sa ki ap pase nan twalèt la. Epi se konsa, lè l wè l pa wè m, li rele, m pa di anyen. Li rele l pa di anyen. Kounye a li enkyete l, li oblije vini nan twalèt la, li lonje tèt li, epi li gade. Lè l gade nan twalèt la, lè l gade li wè m kouche sou bouch twalèt la, li wè dòmi pran m sou bouch twalèt la. Epi l frape, l frape, epi m sote. Se konsa li vini, li di m soti. Yo ri sou mwen, yo ri sou mwen. Kounye a, l ap pote m, kounye a la, li kòmanse enkyete l. Li di, oh my gosh, èske m pa gen yon pwoblèm? Kounye a, li kòmanse enkyete m tou pou si m pa malad nan demen, si Dye ve, tou sa. Epi, m ale. Men m anyen m pa ka fè sou mwen ankò. M annik rete mwen kouche sou kabann avèk tout rad ki te sou mwen, tout bagay nèt. M annik kòmsi kouri bwose bouch mwen paske m pa vrèman ka bwose vre. M ta pral vomi plis tout bagay sa yo. Mwen pa bon, m pa bon, m pa byen ditou, ditou, ditou. Se dòmi pou m dòmi. Epi m annik lage kò m konsa. Epi nan demen si Dye ve, kòmsi yo t ap enkyete pou m pa t byen nan demen si Dye ve. Epi m leve bò midi yo nan demen si Dye ve. Oh, mwen djanm, mwen djanm. Apre sa yo tèlman, li menm a zanmi l lan, yo tèlman ri sou mwen. Oh my gosh, yo fawouche m. Yo di yo konnen m pa t ap leve djanm, men m leve djanm, tout bagay sa yo. Men yo tou pran sa kòmsi yon plezi, tout bagay sa yo. Men, kòmsi mwen menm leson kòmsi mwen menm mwen tire nan bagay sa, si ou menm kòmsi ou ap sou, ou di mwens ou ap bwè, toujou nan yon sans, bwè avèk moun ke ou menm ou fè konfyans, paske si ou avèk yon moun ke ou pa konnen, ou di mwens ou pa fè konfyans, sa ka rive ke yo jis pwofite de ou, ok? Paske imajine w, jan m di nou an, m vin pa konnen anyen de mwen ankò, m vin pa twò twò konnen kisa ki ap pase. Imajine w se pa t yon moun kòmsi mwen te fè konfyans, ou di mwens se jis avèk zanmi. Donk, m t ap konseye si ou menm ou ta bwè yon ti bagay, toujou asire w ou avèk moun ke ou menm ou fè konfyans. Nan yon sans tou, depi lè a, mwen pa janm nan yon sans bwè pou m kapab sou. Ok, mwen konn bwè ti diven, ti kèk byè tou, ki nan yon sans, ki jis fè m yon ti kras bagay, men depi lè a tou mwen pa janm nan yon sans bwè pou mwen kòmsi pa gen konsyans de mwen menm. Se pa vrèman yon bagay ke m te vle fè. Men jan m di nou an, se paske mwen te vrèman eksite. Mwen te jis vle yon ti plezi, ok? Ya, se konsa m te kontan pataje avèk nou ti story time sa, mes chéris. Mwen espere ke mwen gen plis story ankò pou m kapab pataje avèk nou. Epi, pa bliye abone, like, kòmante. Epi, n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi, bye bye!